Si Asap fache, kase tèt li pou mwen. Yo ti vwa ou sa pa ka pase sou mwen. Moun mache bebe, moun mache nan langyèt. Nenpòt ti tchòpè a m ka kase tout krèt. Ok fanmi mwen yo kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister LPZ. Kote jodi a nou pral pale w de Bourik de Latalay ak Asap Fresh, nèg sa yo ki gen pou yo sou menm beat, epi tou nou pral pale w de Dimilòm ki pral soti premye albòm li. Avan menm ke m kòmanse videyo sa, map remèsye chak grenn moun ki toujou like videyo nou yo e ki toujou pataje. Depi nan kòmansman karyè Bourik de Latalay, misye di l ap chèche yon trapè ki pi fò pase l, men li poko janm ka jwenn. E l menm rive pi lwen pou l di, nenpòt trapè ki envite l sou yon track, l ap kase kou l sèk. Se sa k fè, nan mizik ki rele Bande Je l la, misye ofanse Asap Fresh. Si Asap fache, kase tèt li pou mwen. Yo ti vwa ou sa pa ka pase sou mwen. Si Asap fache, kase tèt li pou mwen. Yo ti vwa ou sa pa ka pase sou mwen. Si n byen tande sa misye di nan mizik sa, n ap wè l di, si Asap fache kase tèt li pou li, Peti vwa ou sa pa ka pase sou li. Kesyon anpil moun ap poze, poukisa Bourik de Latalay chwazi fè deklarasyon sa? Èske se pou montre pa gen trapè ki pi fò pase l, oubyen s on bif li bezwen avèk Asap Fresh? PIC li menm ki konprann sa pi klè, li chwazi envite tou 2 nèg yo sou yon track avè l. Sa ki nan ti bwa, sa ki gran ravin, yo tout ap mande. Monte bwa Mokèt, desann bwa Vèna, yo tout ap mande. Jan w tande l la, sou remix Bawo Jojo a, Asap Fresh ak Bourik de Latalay ap la. E Asap fè konnen li pral bay nèg yo jojo ak tout kòtèj la. Latalay li menm li fè konnen pwojè sa tèlman fasil pou li se fristal li oblije fristal. Daprè ou menm, kiyès ou panse ki pral pi byen pase? Bourik de Latalay ou Asap Fresh? Pa ezite di m tout sa n panse nan espas kòmantè lan. Dimilòm nou konnen ki te anonse ke l pral jwe USA, men malerezman sa pa te arive fèt. Anpil atis parèy misye t ap trip sou li, men misye te pwofite avantaj sa pou l soti yon mizik ki rele Dyaspora bò katedral. Men sa k ta pral fè plis pale anpil, se apre pwojè sa nou wè Dimilòm tou anonse albòm li. E albòm lan rele M vin achte, l ap sòti premye me. Sou albòm sa ap gen anpil gwo rapè tankou Fantom, Mechans-T, Toby Anbakè. M espere n tann pwojè sa. La nou rive nan fen videyo a, pa bliye abone ak chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a, ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo m pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi nou. Pull up, I pull up.